Yes, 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 yes. Nan videyo sa, m pral moutre nou kijan ke, ki tip de kreyatif ke nou sipoze fè lè n ap fè advertising nan. Ok, guys? Toutan m ap di nou ke lè n ap fè ad, fò n fè l avèk lanmou, lè n ap fè ad, fò n fè l, fò n care de li. So, m pral pran egzanp de yon brand ke m afilye ansanm avè l, m pral moutre nou kijan ke nou pran swen nan kreye kreyatif yo. And paske se san kreyatif yo, si ad copy nou an, oubyen kreyatif ke n kreye yo pa ka pran atansyon moun yo, guys, w ap pase yon pakèt, pakèt, pakèt mizè pou ka vann. So, e nan fen an, m ap moutre nou ke yon zouti gratis ti cheri ke nou kapab itilize pou nou ka design kreyatif nou yo. So, ann pataje ekran pou nou ka kòmanse. M pral moutre nou egzanp de kèk de kreyatif ke mwen menm pèsonèlman m itilize. Guys, ann pran sa kreyatif sa kòm egzanp. Di m ke, a se yon brand nou konnen, Curl Dynasty. M ap gade, m te wè kreyatif yo sou Facebook, m te di kòm m ap itilize l kòm egzanp. Ann di konsa ke w ap desann Facebook, guys, nan Facebook. Ou wè yon imaj konsa, avèk bèl ad copy bagay sa yo. Èske w panse ke w ap kanpe lè w wè yon imaj konsa? Repons lan m gentan konnen se wi li ye. Now guys, poukisa ke yo wè yo mete tout koulè dwòl sa yo, bagay sa yo ladan? Premye pati nan advertising toujou di nou bagay se atansyon, se eseye pran atansyon moun. Lè moun vin sou Facebook, yo pa vini paske yo bezwen e vin achte pwodui. Lè moun vin sou Facebook, yo vini pou yo wè fanmi yo, pou yo wè zanmi yo, pou yo wè meme bagay sa yo. So, sa vle di ke ou menm kòm moun k ap fè marketing nan, fòk a pran atansyon. So, imaj ou kreye yo, jan w kreye imaj yo, se sa k ap fè ke ou pran atansyon moun yo. E sa fè w ap gade imaj sa, l bèl, li pran, li gen bèl koulè ladan, li diferan de newsfeed Facebook lan. So, of course, guys, w ap toujou, l ap toujou ka pran atansyon nan 3, 4 premye segonn. Ann gade yon lòt imaj ankò. Ok, ann fèmen sa. Ann di ke nou pran dezyèm imaj sa. Ann gade sa, guys. Wè sa m di w lan, mov, m pa konn di m konn koulè byen. Ekriti yo byen gwo. Chemical free hair product for you and your curly princess. Like, yon bagay manman a pitit, right? But, èske ou panse ke sa bagay sa ap pran atansyon? Of course l ap pran atansyon, guys. So, lè n ap kreye advertising yo, guys, make sure ke nou toujou, gade, ann pran yon lòt la, guys. Menm bagay yo. Vrèman, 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 vrèman diferan, guys. Vrèman joli, vrèman, vrèman, vrèman bèl. So, yon zouti ke n ka itilize, guys, pou nou kapab e design advertising nou. Nou kapab itilize canva.com, ok, ki gratis ti cheri, pou nou fè l pou kont nou. Si w pa tèlman fò nan itilize Canva, guys, ou ka jis al sou Google, ok? Pou si w ta bezwen, e pa Google Translate, ou ka al jis sou google.com, of course. Ou ekri Canva tutorial. W ap jwenn yon pakèt tutorial, guys, men ni la. W ap jwenn yon pakèt tutorial, guys, sou YouTube oubyen la, designschoolcanva.com. W ap jwenn yon pakèt tutorial, guys, ki ka montre w kijan pou w vin yon pwofesyonèl nan itilize Canva. Oubyen, guys, si w pa vle fè l pou kont ou, ou ka al sou fiverr.com, ou voye ba yon moun pou 5 dola design creative yo pou ou. Guys, se menm bagay lè n ap kreye thumbnail yo pou videyo an tou, fò n make sure ke thumbnail yo diferan, yo ka pran atansyon moun yo, paske jan m di an, pati creative nan Facebook piblisite an, se pati sa ki pi enpòtan. Si w pa ka kreye bèl design, bèl thumbnail pou pwodui w lan, lè moun yo wè, y ap desann sou Facebook, lè yo wè e ad ou an pou yo kanpe, then e l ap difisil pou w ka vann anpil. So make sure ke anvan w fè lanse yon ad, ou make sure ke ou gen bèl imaj, tankou bèl imaj ke m sot montre nou an la, epi nou make sure ke e nou itilize Canva pou nou fè yo pou kont nou, oubyen nou ka just itilize Fiverr, guys, peye yon moun 5 dola pou l ka design bèl creative pou nou. Yes, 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 nou kapab. And make sure ke nou fè sa.